Mwen menm, sa m wè Okap, se ke Okap se kapital peyi a li ye. Kounye a. Se sa m wè. Yeah. A, m pa konn pou lòt moun, but se sa Se kapital Okap la, yeah. Se kapital peyi Dayiti ke l ye. Yeah. Ok? Li oblije kapital peyi a. Ok, so se kapital peyi. Se la tout komès pase. Se la tout bagay pase. Se la tout biznis fèt. Tout gwo biznis ki te Pòtoprens yo, se la yo vin rann yo. Yo oblije. Ok? Yo oblije. So, se la ki gen airport, se la ki gen si, se la ki gen mwens, m pa ka di pa gen gang, but se la ki gen mwens aktivite vyolans. Ok? Yeah. So, Yon bagay m ka di vrèman, lè yo di, you know, Okap is safe, vrèman, m te santi m vrèman alèz, ap mache nan lari, ap fè, m te vrèman santi m alèz. Nou te vrèman alèz. Nou nan lari tout jounen, tout nannuit. Tout nannuit. Nou pa t gen yon perèz, nou pa t gen yon scared, No, not at all. Nou pa t santi ke Not at all.